Gen anpil manman k konn panse yo ansent, yo gen tout sentom yo, tout sentom ansent lan, men yo pa ansent vre. Ebyen fenomèn sa rele œuf clair oubyen gwosès anbriyone. Si w se yon manman, pran chèz ou, nou pral pati pou videyo sa e m panse w pral aprann anpil de videyo sa. Ann ale ansanm. Kisa œuf clair la ye menm? Dabò nan yon gwosès nòmal, lè yon grenn spèm ak yon ovil rankontre, yo fòme yon ze ki serye, sa vle di yon ze ki nòmal. E ze sa a pral divize an 2 pati. Premye pati a se pati ki pral fòme plasanta a ak sak dlo a. E dezyèm pati an se sa ki pral fòme anbriyon an ki se ti bebe a. Sa se nan ka gwosès nòmal. Men nan ka yon œuf clair, li diferan. Sak la fòme, plasanta a kòmanse devlope nòmalman. Men anbriyon an pa janm fòme oswa li sispann devlope nèt depi nan kòmansman. Sa ki lakoz sak la rete vid. Poukisa sa rive, kisa ki koz sa? Anpil fwa se pa fòt manman yo. Anpil fwa manman yo konn panse se yo menm ki koz sa rive yo, men se pa yo menm. Gen 2 gwo faktè ki ka lakoz sa. Premye se sa yo rele anomali kwomozomik. Se lè kò a rann li kont ke ze a pa gen bon plan pou l fòme yon moun nòmal. Epi touswit, li kanpe devlopman an. Dezyèm faktè a se move kalite ovil oswa spèm. Sa ka rive nenpòt moun menm si yo an bòn sante. Sentom yo, kijan manman an santi l? Se sa ki fè œuf clair la li trèt anpil. Se paske li fè fi an kwè ke li ansent tout bon vre. Kòmsi si l fè tès gwosès, l ap pozitif, e sak la toujou ap sekrete òmon HCG a. Kisa ki òmon HCG a? Se yon òmon ki pwodui pa plasanta a kòmanse yon ti tan aprè konsepsyon, lè anbriyon an atache ak matris la. Li jwe yon gwo wòl enpòtan nan kenbe gwosès la nan premye pwochèn yo. HCG detekte nan tès gwosès yo, kit nan pipi oswa nan san. Bon, nou te jis vle ba w yon ti esplikasyon sou HCG a. Kounye a pou nou kontinye moutre w trayizon èf klè la sou manman yo. Manman an pa wè règ li. Manman an gen kè plen. Manman an gen tete gonfle. Sa vle di ke li ba l tout sentom ki moutre ke li ansent. E m di w menm tès gwosès la, li pozitif. Epi manman an pa ansent vre. Souvan se sèlman nan ekografi ultrasound ke doktè a ka wè sak la vid. Kounye a kisa ki pase? Lè doktè a fin detekte ke se yon œuf clair ke ou genyen, sa vle di sak la vid, pa gen timoun vre, gen 3 pwosesis yo mete an plas pou debarase w ak sa. Nan premye ka a, se lanati ki fè travay li. Kòmsi kò a vin rann li kont pa gen bebe vre, li otomatikman rejte sak la, epi kounye a w vin fè foskouch natirèlman. Nan dezyèm ka a se medikaman. Doktè a ka ba w medikaman pou ede kò a jete sak la. Twazyèm nan se sa nou toujou rele kitaj la oubyen D&C, yon ti operasyon kote doktè a netwaye matris la si kò a pa ka fè l pou kont li. Pa bliye si w soti nan yon èf klè sa pa vle di ke w pa ka fè pitit ankò. Gen yon bann fanm ki soti ladan l epi ki vin pote yon timoun nòmalman. Sonje m toujou di nou, lè sa rive se pa fòt manman, se pa paske l te manje yon bagay, se pa paske l te pote yon chay, men se yon pwoblèm selil kote ke li soti nan ADN. Men kèk avètisman, si ou wè sa rive, kouri al wè doktè. Si ou wè gwo senyman ki pa sispann, moun nan pa sispann senyen, epi li gen anpil doulè nan vant, lafyèv, ale kay doktè avè l touswit. Sa se siy ke kò a ap jete sak la natirèlman. E doktè konn toujou eseye di moun yo tann 2 a 3 sik règ anvan yo rekòmanse. M panse m ap mete fen ak videyo sa e pa bliye jan m di nou an e sa se kont YouTube la jan n ap gade l al ban m sipò nan YouTube la. E tout videyo yo sou YouTube, tout videyo nou wè n ap gade la yo tout sou YouTube. E ale mete love. E chak moun klike nan link sa nou wè m ap mete a, nan link sa. Epi n ap tonbe sou YouTube la, al gade kèk videyo, mete yon ti kòmantè, ban m love la. Mwen m ap kontinye ba nou love la nan bò pa m. Bye, n ap tounen pou yon lòt videyo.